Bonjour, bonjour à tous les super branchés. Bonjour Haïti, bonjour États-Unis, bonjour le monde. Aswè a, nou branche ankò avèk Imigrasyon an Kreyòl pou n al debat yon sijè sou yon lòt kesyon imigrasyon. Kesyon nou pral debat aswè a, se sa yo rele green card lan. Green card lan, nou konnen l gen plizyè non, yo di green card, yo di alien card or yo di rezidans. Tout moun konnen, tout moun konnen, se rèv, se rèv chak grenn moun ki antre Etazini, se rèv yo pou yo genyen, pou yo genyen sa yo rele yon green card, or pou yo genyen sa yo rele yon rezidans nan men yo. Gen moun ki gen chans, gen moun chans yo lo, gen moun, m pa di yo pa gen chans, gen moun ki pran tan anvan sa rive. Gen moun se rèv yo, se rèv chak grenn moun. Chak grenn moun ki antre isi Ozetazini, se rèv yo pou yo ta genyen green card. Men pafwa sa pa fasil. Sa pa fasil men sa pa vle di ke moun nan li pa ka genyen l. Gen anpil moun ki met nan lide yo, di, a, entèl, entèl isi lontan, li pa janm gen rezidans, entèl isi lontan. Chak moun pa gen menm chans. Gen moun chans yo vrèman lo, gen moun parèt yo parèt, lanati sèvi avè yo, lanati sèvi avè yo, lanati ba yo sa yo gen bezwen. Men gen moun, pou yo jwenn sa yo gen bezwen, y ap pran anpil tan anvan yo jwenn li. Se nan optik sa a, aswè an, nou pral pale un peu de green card. Green card lan, se yon mwayen ke yo ba ou pou abite isi Ozetazini san pè, san krent, san okenn relach. Sa vle di ke lè ke ou gen green card lan, ou pa, kon di moun yo, ou gen tout mwayen aki pou viv nan peyi an. Se nan sans sa a tou, tout moun ki vin nan peyi an toujou ap batay pou yo genyen green card lan. Men, sa ki enteresan, kòman ou ka kalifye pou li? Se mo sa a ki enpòtan. Kòman yon moun ka kalifye pou li genyen yon green card nan men l? Gen plizyè fason ke yon moun ka kalifye pou l gen green card nan men l. Kat rezidans lan, li vrèman enpòtan nan moman, nan tèritwa kote n ap viv la isi Ozetazini. M ka di depi se yon imigran k ale nan nenpòt ki peyi di mond, li toujou enterese pou l genyen green card lan, green card li, sa depan de jan yo rele l kote l ale a, pou l genyen rezidans li. Paske rezidans lan vrèman, vrèman, vrèman enpòtan. Se nan optik sa a, nou pral fè yon ti rale lejèman pou nou montre moun yo pa ki fason yo ka pase pou yo genyen rezidans yo. Se sa nou pral pale la, nou pral montre moun yo nan ki fason ke yo ka pase pou yo genyen rezidans yo. Ann di pou kalifye pou rezidans, gen plizyè anbranchman, gen plizyè fason ke w ka kalifye pou rezidans. Premyè fason nou ka di w ka kalifye pou rezidans, nou mete l an premye, se fami. Fami lan, li an priyorite ki ka fè w kalifye pi vit pou rezidans. Dezyèm fason an, se employment, sa vle di travay. Travay ka ede w tou pou kalifye pou rezidans. Ok, travay ka ede w pou kalifye pou rezidans. Nou genyen sa yo rele espesyal imigran. Sa vle di gen sa yo rele espesyal imigran. M pral fè yon ti detaye chak grenn, chak tèm mwen ba nou la yo, mwen pral fè yon ti detaye yo lejèman pou nou. Ok, genyen sa yo rele refijye, gen sa yo rele azil. Li gen yon gran diferans ant refijye e azil. M ap kite sa pou m eksplike nou l nan yon lòt pwogram. Ok, men aswè a n ap pale kòman yon moun ka pase pou l kalifye pou l genyen green card li. Nou gen sa yo rele human traffic. Human traffic lan, sa vle di trafik imen. Trafik imen, sa se yon lòt mwayen ke moun nan ka pase pou l genyen green card li. Ou gen viktim, lè w viktim de yon abi, lè w viktim de yon abi, oswa yon citizen fè w, oswa yon rezidan fè w, ou la ankò, ou ka kalifye pou genyen green card ou. Nou genyen sa yo rele lè w anrejistre pou permanent rezidans la, sa se yon lòt bagay, se prèske menm anbranchman, ou ka anrejistre pou permanent rezidans ou, ou ka nan tonbe nan sa yo rele yon viza lotri, yon viza lotri, viza lotri an, se yon pwogram yo mete prèske toutan, yo tire, sa depan de state ou ye an, state lan gen dwa fè yon seleksyon de non, epi yo tire non sa yo, nan, e tankou jan yo fè yon lotri, se sa k fè yo rele l viza lotri. Ok? La ou gen dwa vini, ou kalifye tou pou genyen kat rezidans ou. Nou gen sa yo rele American Indian. Sa vle di ke se yon lòt mwayen. Si pa egzanp, yon Ameriken ki se yon Endyen li ye, li fèt isi, li fèt Kanada, li fèt Kanada men se yon Endyen li ye. Lefè ke Ameriken Endyen sa li fèt Kanada, bon, otomatikman li kalifye pou l genyen rezidans isi Ozetazini. Gon pakèt lòt mwayen, gon pakèt lòt mwayen, gen sa yo rele ARIFA. Nou pral fè yon ti debat yo, nou pral fè yon ti debat yo tou piti pou nou konprann kisa sa vle di. Ann di pa egzanp, yon fanmi w kalifye w. Yon fanmi w fil yon petisyon pou ou, pandan fanmi an fil petisyon pou ou an, kounye a pa egzanp, ou se madanm li, oswa ou se mari li, sa vle di yon moun ki citizen. Madanm, mari yon moun ki citizen, ok, otomatikman moun sa li kalifye pou ou, otomatikman moun sa li aplike pou ou, otomatikman moun ou gen chans pou kalifye pou genyen kat rezidans ou. E si yon timoun tou, pa egzanp, ou poko genyen, ou poko gen 21 an, otomatikman ou poko gen 21 an, paran w, fanmi w aplike pou ou, ou gen chans pou genyen kat rezidans ou. Tande sa m di nou wi. Sa se fanmi. Lè fanmi an aplike pou ou, ou gen chans pou genyen kat rezidans ou. Pa egzanp, nou ka di ke ou se yon paran de yon US citizen. Pa egzanp, ou se yon paran de yon moun ki citizen. Men, pa egzanp, ou se pitit mwen, ou se pitit mwen, mwen menm, mwen menm poko gen rezidans. M poko gen rezidans, ou se pitit mwen, ou abite isi, ok. Lefè ke w abite isi, ou citizen, mwen menm, ou ka ban mwen rezidans pou m antre isi Ozetazini, pou m vin viv ansanm avè w. Pa egzanp, ou marye, ou gen pitit ou, pa egzanp, si m se citizen, menm si m gen pitit mwen ki marye, oubyen pitit fi m, pitit gason mwen, otomatikman m se US citizen, mwen ka fè demach pou m antre pitit mwen ansanm pou l vin abite ansanm avè m. Ok, depi m se US citizen. Tande sa m di w wi, pou pa di m sa m pa di. Ou konprann? Sa vle di, mwen ka fè demach pou m antre pitit mwen avèk citizenship m genyen an pou l vin viv ansanm avè m, m ka ba li rezidans. Si w se sè m, ou se frè m, mwen m se US citizen, la ankò, la ankò, mwen ka ba ou li. Mwen ka ba w rezidans pou m fè w vin viv isi Ozetazini. Malgre ke manman pitit, manman pitit, papa, madanm, bagay sa yo pran mwens tan. Moun sa yo pran mwens tan, ok, moun sa yo pran mwens tan ke yon sè avèk yon frè. Moun sa yo pran mwens tan. Pa egzanp, yon manman, si pitit ou citizen, nan 1 an, nan 1 an depi w fil pou pitit, depi w fil pou manman w, nan 1 an manman w gen posibilite pou l antre vin jwenn ou avèk yon rezidans nan men li. Ok, family member de, pa egzanp, si se rezidans mwen genyen, si se rezidans mwen genyen, otomatikman, mwen ka aplike, mwen ka aplike pou manman m, mwen ka aplike pou papa m. Sèl bagay, y ap pran yon ti jan, y ap pran yon ti tan anplis ke moun ki citizen nan. Moun ki citizen nan, l ap pran mwens tan ke moun ki gen rezidans lan. Se sèl ti diferans ki genyen antre rezidan e citizen. Lè citizen nan ap regle yon bagay, li mache ankò pli vit. Lè rezidan an, li mache yon ti jan lan. Men, sa pa vle di ke, sa pa vle di ke moun nan, li p ap vini. L ap vini kanmenm. Depi w aplike pou li, du jour au lendemain, sanzatann, sanzatann, y ap ekri l, l ap gen entèvyou e l ap antre isi Ozetazini. Ok, sa m ap pale an, li pa sèlman pou moun k ap viv andeyò Etazini. Li la tou, li la tou pou moun k ap viv anndan Etazini. Sa vle di ke si ke yon moun marye avèk yon moun, ou se epouz moun nan, ou se epou li, ou se mari l, ou se madanm, li gen dwa pou l aplike, si w se citizen, ou gen dwa pou aplike, pou aplike pou moun sa pou l genyen green card nan men l. Si w se rezidan tou, ou gen dwa pou aplike pou moun sa pou l genyen green card nan men l. Ou tande? Ou genyen pou aplike pou moun sa pou l genyen green card nan men l. Gen yon lòt, gen yon lòt fason ke yon moun ou ka bay, ou ka bay yon moun yon fiyanse, se sa yo rele viza fiyanse an. Viza fiyanse an, mwen abite isi, mwen se citizen, mwen desann, mwen genyen mennaj mwen, mwen genyen mennaj mwen, ti boubout mwen, mwen desann Ayiti, m ale mwen fiyanse avè li, epi m fè yon demann viza fiyanse pou li. Se sa yo rele, se sa yo rele K1. Yo rele K1, K1 visa, ok, an kreyòl se K1, m aplike pou viza fiyanse pou mennaj mwen, pou fiyanse mwen. Ok, li p ap pran tan pou l antre. Otomatikman w aplike pou li, li p ap pran anpil tan pou l antre. Epi, yon sèl kondisyon, lè ke moun sa a, li antre isi Ozetazini, otomatikman, yo bay 90 jou pou marye avèk moun nan. M pa bezwen konn kòman w pral marye, si w ap fè maryaj legliz oubyen si w ap marye nan kot. Sa vle di, avan 90 jou, il faut que ou marye avèk moun sa. Si e pa sa, moun sa l ap pèdi avantaj ke ou te lanse ba li an, ki se yon viza fiyanse. Ok? L ap pèdi avantaj lan, si ke lè l antre ou pa marye avè li, l ap pèdi avantaj sa. Ok, si gen yon lòt viza pou menm viza fiyanse an, se pitit fi oswa gason ke moun nan al fiyanse an. Si fi a genyen pitit, li te gen 10 pitit, li te gen 10 pitit, depi yo nan laj, yo poko genyen 21 an, depi yo nan laj sa a, timoun sa yo, fi an otomatikman l ap kalifye, l ap kalifye, timoun sa yo ap kalifye avèk tout manman yo pou viza fiyanse an. Men la sèl choz, viza timoun yo rele K2, K2 viza, se konsa yo rele l K2, K2 viza, se viza sa a, se viza sa a ke timoun yo pral resevwa pou yo antre isi Ozetazini, pou yo vin viv avèk paran yo. Ok, gen yon lòt mwayen ke yon moun li ka vin rezide. Mwayen sa a, se pa egzanp, mwen se yon citizen, mwen marye avèk yon moun, moun sa a Ayiti, men nan pwosès lan, nan pwosès lan, pandan pwosès lan, men mwen, men mwen ki tonbe mouri. Ey, ey, atansyon, atansyon. Bagay mouri an m pa ladann. Men moun nan, m retire tèt mwen. Men moun nan ki tonbe mouri, paske mouri a pa ladann, ok? Men moun nan ki tonbe mouri. Otomatikman, moun ki te citizen nan mouri, fi ki te marye avè l la li Ayiti, depi yo kontinye pwosès lan, otomatikman moun nan l ap kalifye pou l genyen rezidans isi Ozetazini. Menm si anyen potko fèt, otomatikman se ou menm ki madanm li, otomatikman ou mouri, se te yon sitwayen ameriken ke moun nan te ye, otomatikman ou menm ou kalifye pou genyen rezidans isi Ozetazini. Gen lòt mwayen ankò, gen lòt mwayen ankò, gen yon bagay yo rele VAWA. VAWA se lè ke ou marye avèk yon moun isi Ozetazini, pandan ke ou marye avèk moun nan, paske ou marye ansanm avè l lan, ou soti pou abize l, ou soti pou maltrete l. Otomatikman ou soti pou maltrete li, yo rele sa, mwen pral, m pa bezwen w ankò, mwen pral fil petisyon m pou kont mwen. Yo rele sa self petitioner. Sa vle di m pa bezwen w ankò, mwen pral fil petisyon m pou kont mwen. VAWA. Otomatikman ou te marye avèk kel fi kel gason. Ou marye avèk fi an, oswa gason an marye avèk yon fi, yon fi marye avèk yon gason, epi zen pete, lefè ke se ou menm k ap ban m rezidans lan, ou soti pou maltrete m, ou soti pou fè m pase mizè, oswa mwen soti pou m maltrete w, mwen soti pou m fè w pase mizè, otomatikman, depi m antre imigrasyon nan koze an, depi m antre imigrasyon ladan l, otomatikman mwen kalifye pou mwen genyen rezidans isi Ozetazini. Ok? Gen lòt mwayen ankò. Se lè ou sibi, ou viktim de krim, ekstrèm kriyote. Sa vle di ou viktim de krim, lè w viktim de jan de bagay sa yo, otomatikman ou fè yon demand, si w isi Ozetazini, ou potko gen papye, ou potko gen rezidans, epi ou viktim de krim, ou viktim de yon seri de bagay, otomatikman ou kalifye pou genyen rezidans isi Ozetazini. Gen lòt mwayen ke yon moun ka genyen rezidans isi Ozetazini. Se si moun nan vini, li vini l antre kòm yon refijye. Ok, l antre kòm yon refijye. Lè l antre kòm refijye an, nan 48 è l antre isi, l ale, li prezante tèt li nan Homeland Security. Lè l prezante tèt li nan Homeland Security, yo rekonèt moun sa a tankou yon refijye. Otomatikman yo rekonèt li tankou yon refijye, moun sa a, aprè tan pwosès, moun sa a li vin kalifye pou l genyen rezidans, green card. Gen sa yo rele azil lan tou. Azil lan, li antre, lè w antre isi, lè w antre isi, li premye jou w antre a jiskaske dènye jou nan ane an. Sa vle di, lè m di dènye jou nan ane an, sa vle di jou k pral fè w 1 an. Sa vle di nan mitan premye jou an jiska jou k pral fè w 1 an, ou sipoze aplike pou azil si ke ou vrèman pèsekite nan peyi w, si ke ou vrèman maltrete nan peyi w, si ke ou vrèman sibi dè menas, depi w gen prèv, ou sipoze aplike pou azil, epi otomatikman ou aplike pou azil, ou gen chans pou genyen rezidans isit. Ou tande? Aplike pou azil, w ap gen chans pou gen rezidans isit Etazini. Aprè sa, nou konnen de ka espesyal. Nou konnen de ka espesyal. Pa egzanp, ou ka kalifye pou rezidans si ke ou se yon relijye worker. Sa vle di ou se yon moun k ap travay avèk legliz. Avèk legliz, k ap travay avèk legliz, men il fo ke travay sa, se yon non-profit. Non-profit la vle di ke ou p ap travay pou lajan, pou legliz la. Sa vle ou travay, ou manje, ou bwè, ou dòmi, men ou p ap travay pou lajan. Otomatikman, otomatikman pastè lan, oswa prèt lan, oswa nenpòt lòt moun, monsenyè lan, oke, moun sa yo, depi yo prezante yo devan bay sèvis imigrasyon, otomatikman ou gen chans pou kalifye, ou gen chans pou kalifye pou rezidans. Men, il fo ke travay w ap fè a, m di w, ou p ap travay, ou p ap travay, se yon non-profit òganizasyon li ye, ou p ap travay pou lajan. Ok, yon lòt jan ou ka kalifye, ou ka kalifye se si, pa egzanp, ou se yon jèn timoun. Ou se yon jèn timoun, ou sibi, w ap sibi abi, y ap abize w, y ap maltrete w, ok, y ap abize w, y ap maltrete w, paran w abandone w, tou sa, ou te gen, ou gentan anndan peyi an, paran w abandone w, depi ou nan sikwi sa, otomatikman, otomatikman ou kalifye, ou kalifye pou genyen rezidans isit Etazini. Èske nou konprann byen sa m ap di nou la? M ap eksplike nou an detay kòman nou ka pase pou nou genyen rezidans isi Ozetazini. Men, sa ki plis koni isi, se lè yon citizen oswa yon rezidan li marye avèk yon moun pou l ba l rezidans. Se sa anpil moun konnen. Rès bagay yo, yo pa twò konnen yo. Gen moun ki te ka kalifye pou rezidans isit, li pa janm kalifye. Gen moun depi l antre, se nan yon legliz li ye. Oswa se yon legliz ki te ba l yon viza. Men, moun ki te ba l viza a, li pa janm eseye, li pa janm eseye aplike pou moun sa. Li pa janm eseye aplike pou moun nan. Sa vle di ke moun nan rete la, li pa janm gen rezidans paske moun ki pou ta fè demach pou li an, moun nan li pa janm fè demach pou li. Sa se tout mwayen ke ou isi ou ka genyen rezidans fasil fasil, si men se si w konnen. Si w pa konnen, li yon ti jan difisil, ou p ap ka gen rezidans jan w vle paske sa k fè anpil moun pase 5 an, 10 an, 20 an isi, yo pa janm gen rezidans. Non sèlman sa, nan kominote an, nan kominote an, tout moun chèche mwayen y ap regle afè yo, men yo pa wè afè pèp la. Ok, tout moun ap regle afè yo, yo pa wè afè pèp la. Tout moun ki fè imigrasyon, yo p ap vin chita jan w wè m chita la pou y ap eksplike an detay kòman yon moun ka gen rezidans isi Ozetazini. Yo p ap fè sa. Yo p ap fè sa paske yo kenbe bagay la pou yo tankou se yon bagay ekstraòdinè. Se yon bagay ekstraòdinè. Pa gen anyen ki ekstraòdinè. Tout bagay, il fo ke ou mete tèt ou an plas, ou chèche konnen l, ou konnen l. Pa gen anyen ki ekstraòdinè. Tou senpleman, lè w ap travay nan domèn nan, il fo ke ou eksplike moun yo lè diferan mwayen ke moun nan ka pase pou l genyen green card li, pou l genyen rezidans li. Ok? Lòt fason ankò, lòt fason ankò pou mwen di nou, se si ou se yon anplwaye, ou se yon anplwaye entènasyonal. Ou se yon anplwaye entènasyonal, sa vle di w ap travay pou dè òganizasyon, dè ONG, ok, ou deside w ap travay, ou vin isi, ou soti nan lòt peyi, ou vin isi Ozetazini, ou vin travay, ou vin travay Ozetazini, otomatikman ou kalifye pou gen rezidans isi Ozetazini. On lòt kote, si w se pitit on diplomat, si w se pitit on diplomat, sa on lòt chans ankò pou w genyen, pou w ta gen rezidans isi Etazini. Nou pral fè, nou pral eseye, nou pral eseye wè, nou pral eseye wè, fè ouvèti espri nou, ouvri espri nou, ouvri espri nou pou nou wè nan ki ka nou tonbe nou menm, nan ki ka nou ye, al fon ti reflechi pou nou wè èske ka, tout ka m di la yo, èske ou pa youn, ou pa gen youn nan ka sa yo ke ou te ka genyen rezidans ou isit. Paske green card se yon bagay ki trè trè enpòtan, li ba ou libète pou viv jan w vle isi nan peyi an, sou prensip, nan lwa, nan règleman peyi an. Se la mwen rive avèk nou, se la m ap fè yon ti kanpe. Videyo an, na va pataje li, na va eseye share li avèk fanmi, zanmi, epi share li avèk tout moun nou jwenn. Toujou branche sou Imigrasyon an Kreyòl. Kòm mwen di nou, klike sou bouton wouj anba videyo an. Klike anba li. Ok, depi w klike sou li, klike anba videyo a. Epi, chak 2, 3 jou, m ap sòti yon ribrik sou afè imigrasyon e nou menm, na va konprann imigrasyon an kreyòl pli byen. Paske se poutèt sa m fè l an kreyòl, se pou chak grenn moun ka konprann kisa ki anndan imigrasyon an, ke w s on Ayisyen, ke w s on Antiyè, ke w s on moun, kèlkeswa moun ki pale kreyòl lan, imigrasyon an kreyòl ap ede w fè chemen w pou genyen green card ou, pou genyen citizenship ou, pou genyen azil politik ou, pou genyen refugee card ou, tout bagay, imigrasyon ap ede w fè tout bagay sa yo, akonpanye imigrasyon an kreyòl. Mèsi dèske nou t ap gade m, mèsi dèske nou t ap tande m. M swete nou pase yon bòn jounen nan men Granmèt la ki gen tout pouvwa. Mèsi, babay, a la pwochèn pou yon lòt videyo.